Bonjou, bonswa. Sa depan de lè n ap gad ti videyo a. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube mwen an ki se Merline Chama Dieu. Ba li yon like, abòne avèk chanèl la e pran tan w gad ti videyo yo. Ou menm ki ta renmen konsève yon amitye w avèk yon fanmi w oubyen yon zanmi w, men kèk ti bagay pou evite rantre ladan yo. Lè ou gen zanmi w, lè w achte kredi, peye. Ou prete, remèt. Ou pa fè nenpòt blag ak zanmi w. Ou pa fè jwèt bay kou ak zanmi w. Ou pa sipoze kòmsi twò alèz, alèz, alèz ak, donk ou ka alèz ak zanmi w, donk ou pa ka mete w twò alèz ak tout bagay, ou pa gen limit ladan yo, zanmi an ap vin deteste w. Aprann mete, depi w pa gen prensip, ou p ap ka gen zanmi. W ap twouve tout moun pa bon pou ou. W ap toujou plenyen di konsa, oh ou pa gen chans avèk moun, oh moun pa janm bagay ou, men se ou pa janm rann kont si se ou ki pa gen prensip. Si se ou ki pa gen, ki pa yon bon moun avèk pwòp tèt pa w. Ou ka renmen bay, men ou pa gen prensip, ou pa gen prensip, w ap wont tout jounen. Men yon lòt ti bagay ankò, lè ou gen yon zanmi, oubyen yon sè, oubyen yon whatever moun ou gen, oubyen yon frè, ki nan yon relasyon kote ke y ap joure tout tan, oubyen y ap goumen tout tan, epi moun sa pran ou kòm kisa sa, lè l bezwen vin kriye, l ap vin kriye sou epòl ou, pou l ap vin rakonte w, epi w ap bay nèg la jouman, oubyen w ap bay fi a jouman pou li, le jou ke li vin rakonte w, lè l nan kont ankò, ou pa ba l rezon, li ka di se ou k kraze fwaye l, li ka ba w tout non, li ka joure w. Souvan gen pakèt moun fou ki nan relasyon konsa ke relasyon tout jounen ap goumen, joure ou menm ou pa ka pran tèt ou pou w ap bay moun sa yo konsèy, w ap parèt pi mal se ou k ap viktim de moun sa yo. Aprann konnen kiyès ki zanmi w. Ou pa ka di m ou levanjil, w ap byen ak yon moun kòmsi ki pa legliz, ki nan tout bagay, epi w ap di se best friend ou. Ki jan de konsèy li pral ba ou, ki jan de konsèy ou pral ba li? Konsa tou gen moun ki pa legliz, ki bay bon konsèy. Ok? Paske defwa moun nan konn legliz, anndan gen yon dyab ki abite anndan. Li mete rad sou li al legliz, men li pa yon bon moun. Men si ou se levanjil, ou ta sipoze gen yon moun ki legliz ki se best friend ou, pou nou pataje sa nou pataje se bagay legliz, ou pa ka legliz epi w ap pataje lòt bagay avèk lòt moun ki pa legliz lan, epi ou di m ou levanjil. Evite sa. Paske lè ou se levanjil w ap byen yon moun ki pa legliz konsa w ap pral pale l de vi prive l, li pral fache, li pral wè ou manke l dega. Si w se yon madan marye ki respekte w, ki gen mari w ki kanpe dèyè do w, ou pa ka byen ak yon lòt madan marye k ap fè voksal nan lari an. L ap jalouz de ou, l ap egri de ou, l ap pale w mal. Aprann konn kiyès ki pou zanmi w, ou aprann konnen ki zanmi pou fè, ki zanmi pou rakonte afè w, gen zanmi ou gen se zanmi pou ri, gen zanmi se pou manje ansanm, gen zanmi se pou nou bay blag, gen zanmi m pa konnen pou ede w lè w gen yon pwoblèm, gen zanmi se pou sipòte w nan yon seri de bagay. E pa tout zanmi ou gen pou w ap rakonte vi prive w. Si chak zanmi w depi moun nan pa se rakonte w ap rakonte vi prive w, moun nan p ap fè w konfyans, l ap panse w ap fè menm bagay la pou l p ap janm rakonte w vi prive l. Aprann konn kiyès ki pou zanmi w. Se pa tout moun k ap ri avè w k ap di w mwen renmen w, mwen renmen w pou w di se zanmi w. Moun nan k ap di l renmen w li pa zanmi w vre. Nan fon kè l, li pa zanmi w. Men nan kò, li zanmi w. Aprann konn kiyès ki zanmi nou. Pa bliye ale sou chanèl YouTube mwen an. Ban mwen yon like, abòne avèk chanèl la, m panse ke nou p ap regrèt sa. Ale sou Instagram mwen, ale follow mwen sou Instagram mwen ki se Merline Chama Dieuvé. M panse ke nou p ap regrèt. Bye! A la prochaine pou lòt ti videyo..